bandi Viv Ansanm yo, mesye Taliban Mawozo yo, yo te mete tèt yo ansanm kote yo t al atake komin Lachapèl. Moun Lachapèl te oblije kouri kite kay yo, sa k pran pye mòn pou yo, sa k al lòt kote pou yo te sove po yo, ebyen yo te oblije fè sa. E mesye bandi yo, nèg yo, mesye teworis yo, mesye yo te menm mete dife, aprè sa yo kraze plat atè komisarya Lachapèl la. Men enfòmasyon ki rive, k ap sikile fè konnen ke se nèg ki te, polisye ki te responsab, komisè ki te responsab oubyen enspektè ki te responsab, m ta ka di sou komisarya Lachapèl la, se li menm ki ta livre vil la bay bandi yo e lapolis ta tou mete men sou misye e nan fouye y ap fouye telefòn li, yo konstate ke misye te genyen bon jan kominikasyon avèk Jeff Kanaran kote li t ap negosye lajan avèk chèf Taliban, chèf Taliban ki se Jeff Kanaran. E lapolis ta tou sekestre misye. E nan misye ta va aktyèlman nan komisarya Senmak kote l ap tann vèdik ke otorite ki sou tèt li yo genyen pou li. Donk se grav pou ke wè lapolis ki ta dwe la pou pwoteje popilasyon an e se yo menm ankò ki de konivans avèk gang, se yo menm ankò k ap livre, m ta ka di vil kote yo menm yo gen responsablite pou yo pwoteje a, se yo menm ankò k ap livre vil sa a bay bandi. Donk si misye fè sa, se pa li menm sèlman k ap fè l, gen lòt k ap fè l tou. E nou konnen ke anpil polisye non yo site kòm moun ki nan, ki gen konivans avèk gang, kòm moun k ap kolabore avèk bandi. Donk, bagay la vin yon ti jan pi difisil lè nou gen lespwa sou otorite lapolis ki yo menm ta dwe la pou ba nou sekirite, e se menm moun sa yo ki natirèlman ap mete ansanm avèk bandi pou teworize nou. Donk, lè sa a, nou pa konn ki sen pou nou rele. Donk, bagay la vin pi difisil. Tou kont fè, nou menm, nou kwè ke nou ka toujou rete konsyan ke Artibonisyen yo, yo p ap kite, m ta ka di, rèv ke mesye Taliban, Mawozo oubyen Viv Ansanm yo genyen pou ta vin atake Latibonit, oubyen pou ta vin okipe Latibonit. Ebyen, Artibonisyen yo p ap kite sa rive. Menm nèg ki natirèlman nan gang nan Latibonit p ap kite nèg sot lòt kote vin dirije yo, p ap kite nèg sot lòt kote vin teworize moun lakay yo. Menm si yo menm y ap maltrete, m ta ka di kamarad yo, frè yo, moun lakay yo, men nou toujou di ke fyète Artibonisyen fè ke nèg p ap kite, Artibonisyen p ap kite nèg sot lòt kote pou vin dirije yo, pou vin fè yo lalwa, menm si yo ta nan menm sitiyasyon avèk moun ki ta vle vini pou vin fè yo lalwa. Donk, kwayan nan sa, lefèt ke n kwè nan sa, nou plizoumwen, m ta ka di, genyen tèt nou sou zepòl nou, nou plizoumwen, m ta ka di, gen tèt nou frèt, nou plizoumwen konsyan, genyen kyetid despri ke, m ta ka di, sa ki nan tèt mesye Viv Ansanm yo, yo p ap ka reyalize l nan Latibonit, paske Atibonisyen, kèlkeswa sitiyasyon l ta twouve l, li p ap janm kite nèg sot lòt kote vin pase l lòd, li p ap kite nèg sot lòt kote vin dirije l oubyen vin mete l nan esklavaj, vin mete l anba pye. Nan nivo Lachapèl, e nan, toujou nan depatman Latibonit, pa bliye mesye Taliban Mawozo yo ki pratikman ap aranje pou avanse sou ba Latibonit, yo pran Lachapèl deja, e sitiyasyon sa pèmèt anpil moun yo twouve yo ensèten pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye. Ebyen, nou gen divès moun ki twouve yo nan Dezam ki enfòme nou genyen anpil kout zam ki ap tire nan zòn sila a. E lè n kesyone yo kisa ki pase, yo ta fè n kwè depi yon bon bout tan, depi aprè atak ke bandi Taliban Mawozo yo fè sou komisarya Lachapèl lan, ebyen, otorite polisyè yo nan nivo depatman Latibonit te pran dispozitif pou te pèmèt gran baz ITAG ki twouve l nan komin Vèrèt lan t al mete katye jeneral yo nan Dezam. Ebyen, depi lè a, se mesye rezistans yo ki pratikman ap batay avèk mesye Taliban Mawozo yo, ki vin pote yon fistrasyon bò kote moun ki nan Dezam, ki wè ke yo pa vreman gen sekirite avèk polisye ki pratikman rive nan espas lan, e sitou UTAG yo ki gen nan misyon yo pou yo kwape oubyen batay avèk gang, se prensipal misyon ke yo genyen. Ebyen malerezman, moun yo estime depi lè mesye yo rive, yo rete nan lekòl la, yo pa fè anyen, ebyen aprè midi an, popilasyon an te deside pou yo ta limen kawotchou devan espas kote ajan UTAG yo ye nan lokalite Dezam ki se gran katye komin Vèrèt. E sa ta pral pèmèt ke mesye UTAG yo te mete pye atè e vin diskite avèk popilasyon an. Yo mande avèk mesye otodefans e rezistans yo pou yo vide lèlye kite espas la, sa ta pral pèmèt gwo panik nan Dezam, anpil kout zam tire ki pèmèt ke popilasyon sivil lan t ap kouri pou kite espas paske yo pa t konnen kisa sitiyasyon an ye. Nou menm lè n te gen enfòmasyon an nou te fè le devwa pou n te kominike avèk de moun ki nan espas lan pou te di n kisa bagay la ye, ebyen se sa ke yo pataje avèk nou kòm detay DG Fritson. E sa ke n ap mande avèk otorite ki nan lapolis, nan nivo depatman Latibonit ki gen kòmand lapolis lan pou omwen wè si yo kapab gade sitiyasyon, paske si yo pa fè anyen ladan l, sitiyasyon ap rete trè difisil pou moun ki nan nivo depatman Latibonit. E jodi an, m kwè nou tout n ap dakò ke sa k ap avanse a la, li pa yon ti bagay piti, li merite ke nou eseye donk gade sinèji bò kote nou k ap pèmèt ke nou jwenn solisyon avèk pwoblèm nan. Tankou jan w t ap di l, nan mizan kontèks lan, DG Fritson Orius, popilasyon an nan nivo vale Latibonit nan zòn Pon Sonde, yo estime ke otorite ki nan leta santral pa bay respè avèk pèsonn ki ap viv nan depatman Latibonit. Moun k ap mouri yo pa reprezante anyen pou yo, e rezon pou lakèl ki pèmèt ke popilasyon an te pran dispozitif nan Pon Sonde pou yo te bloke wout nasyonal nimewo 1 an nan yon sèl objektif pou te mande otorite ki nan leta santral pran responsablite ke yo genyen ki se ba yo sekirite e pèmèt moun k ap viv nan nivo komin Petite Rivière de l'Artibonite, Lyankou, Vèrèt, Lachapèl, e ki petèt tonbe nan tout dènye moman yo anba kontwòl teworis Viv Ansanm yo ki kite zòn yo swa nan Kanaran oubyen nan Kwadèboukè ki pran ki rive nan nivo depatman Latibonit DG Fritson, li enpòtan pou moun yo kontinye rete kenbe avèk sinèji batay ke y ap antann pou yo fè la k ka pèmèt ke otorite yo rive konprann paske sitiyasyon an parèt difisil anpil, anpil, anpil pou moun ki ap viv nan nivo depatman Latibonit. Kanta pou moun yo ki ap viv, ke l te nan Pon Sonde, ke moun ki ap viv nan komin Lyankou, ke moun ki ap viv nan komin Peti Rivyè Latibonit, yo estime ke Direksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti an, jodi a nou bezwen foure men n nan plè a pou n gade sitiyasyon an, paske nan jan sa ap pase la, lè w tande 2 responsab nan komisarya antann pou vann espas avèk bandi, pou bandi vin pèmèt ke popilasyon l kouri kite l, ebyen nou pa gen dwa jodi a pou n rete sou silans, pou n pa di mesye yo, nou se swa n ap batay pou popilasyon oubyen nou di ke n fè ansanm, nou fè yon sèl avèk Viv Ansanm. Paske nou pa ka rete kanpe pou n ap gade moun yo ki ap kouri, nou mete espwa sou jenn gason ki nan katye popilè yo, ki gen zam nan men yo, ki antann, ki ap batay pou pèmèt omwen ke moun yo rete ap viv nan espas yo. Bagay la konplike anpil, DG Fritson Orius nan nivo depatman Latibonit ki pèmèt anpil moun ap poze kesyon, èske yo dwe rete nan nivo depatman an? Oubyen èske yo dwe kouri? Si y ap kouri, ki kote yo prale? Kisa ke yo dwe fè? Ki konpòtman ke yo dwe genyen? Se ansanm kesyon sa yo ke moun ki nan nivo depatman Latibonit nòmalman ap poze tèt yo jounen jodi a, ke moun nan te nan Ba Latibonit, ke l te nan Wo Latibonit, moun yo twouve yo nan sitiyasyon ensèten, yo pè, yo pa konnen ak kiyès ke yo dwe antann, kiyès yo dwe konprann ki dwe ap ba yo sekirite fas avèk sitiyasyon ki ap evolye a. M kwè ke nan mizè kontèks lan ke w te gade, ou pataje dèy la avèk moun ki twouve yo nan Site de Lendepandans lan o Gonayiv, on gwo depatman tankou depatman Latibonit, an tèm de sipèfisi, an tèm de demografik, nou ta ka di yon depatman konsa pou n pa gen ponpye ki ladan l, ebyen lè on kamyon sitèn k ap transpòte gaz, li tonbe, li eksploze, ebyen si te gen on sapè ponpye, li t ap pèmèt omwen ke yo te sove lavi anpil moun ki te nan espas lan, oubyen te sove de pèt ki ap eseye donk fèt nan espas la. E ou imajine si kamyon sa pa t tonbe nan espas kote se jaden ki fèt ladan DG Fritson, ou ta rive konprann ki kantite dega ke l t ap rive fè, paske moun pa t ap ka etenn dife avèk ti bokit dlo. Se sa fè sila yo ki nan tout sektè òganize nan nivo depatman Latibonit yo bezwen repanse sitiyasyon an. Pou moun ki ap chèche detay, ki bezwen konnen, jiskaprezan enstitisyon polisyè lan, li poko vreman kominike avèk moun nan nivo depatman Latibonit. Men nou menm, nou te pran responsabilite nou yè pou nou te chèche de detay sou enspektè Pierre Jean Philippe alyas Pipo ki te responsab komisarya Lachapèl, ki pou kounye a ap reflechi dèyè 4 miray pou prezime enplikasyon l nan atak ke bandi Taliban Mawozo yo te fè nan Lachapèl, kote yo te mete dife nan komisarya e kraze plat atè komisarya Lachapèl la, e jiskaprezan otorite ke n te pale a fè kwè ke dcpj ap aranje swa pa elikoptè pou vin chèche gwo towo sa a. E nou ta ka di se premye gwo kout nas ke lapolis fè nan nivo depatman Latibonit. DG Fritson Auguus, pandan w di gwo towo a 26, misye se yon gwo nèg vre, yo di misye gra pase vòlè. Ebyen DG, kisa nèg la ye pa vòlè li ye? Misye gra pase vòlè, men gwosè misye yo di mwen. Tande, mesye vòlè, misye, yon nèg ki dakò fè konpwomi avèk vòlè pou anvayi yon popilasyon ki de bra balanse, ou gen responsablite pou pwoteje, li pa lòt ke vòlè. Se vòlè ke li ye wi DG Fritson. Ou pa ka rele l lòt jan non. Se vre ke l gen grad enspektè. Men kounye a, èske nou menm ki nan nivo depatman Latibonit, nou pa dwe mande pou lapolis lan pwofite fè vètin oubyen verifikasyon sou ansanm lòt moun ki gen responsablite nan nivo depatman an? Èske pa de konivans, de konpòtman ke yo gen DG Fritson? Non men gen enfòmasyon ki fè kwè 60 pousan polisye yo nan konivans avèk gang wi, 60 pousan wi. Sa vle di wa imajine w si genyen, si w gen pa egzanp 18 mil polisye, fanm ak gason ki nan lapolis lan, pou nèg yo di w gen 60 pousan ladan yo ki de konivans avèk gang, donk lapolis la an sòt prèske pa egziste ankò non. Ou mèt di se yon polis gang ou genyen wi nan peyi a. Bon, bagay la kite grav dèyè nan sitiyasyon ke n ap eseye donk avanse la. E mwen menm m panse ke li merite ke nou eseye donk gade e kijan sitiyasyon an pratikman ap evolye nan nivo depatman Latibonit. Men nou pa dwe gade tou senpleman, fòk nou poze aksyon. Si gen de nèg ke nou santi ki pa kòrèk, e nou pa ka kite depatman an pèdi. Wè Lwès li totalman pèdi. Se 85 a 90 pousan Lwès ki nan, ki sou kontwòl bandi yo. E si n gade ansanm deplasman e fòs ke nèg yo ap fè la DG Fritson, nèg yo di tèt yo, si yo pran Lwès, yo kab pran la, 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 Latibonit. E fòk omwen gon bagay ki rive fèt nan, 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 nan sa ki ap pase la. Bon, mwen m pa di, m pa di nèg yo pa ka vin pran Latibonit non, men l ap difisil wi. Mwen nan lespri pa m, l ap trè difisil. Paske si l te fasil pou nèg yo te vin okipe Latibonit, se pa, se pa, se pa wout raje yo t ap fè, yo t ap pase pa, pa wout, pa wout nòmal. Paske pa bliye yo te fè tantativ pou yo te rive, pou yo te pase pa, pou yo te menm atake Akayè. Yo pa t kapab, yo te blije fè, fè bak, anpil nan yo mouri. E Akayè, jiskaprezan ap reziste. Ou wè yo pa janm eseye fè tantativ, yo pa janm fè tantativ pou yo ta retounen al, ale Akayè ankò. Donk, si yo pa ka pase Akayè pou yo vini, pou yo vini nan Latibonit, pou yo ta rive, pa egzanp, Monwi, pou jis pou yo ta rive Senmak. Donk, kounye a, pase pa zòn kote y ap pase a la, pase pa dèyè, pase pa wout raje a, sa vle di sòti, sòti Mibalè, tonbe Sodo, sot Sodo vin Lachapèl. Kounye a, sot Lachapèl pou nèg yo ta pran Dezam, sot Dezam pou rive Vèrèt, sot Vèrèt pou yo ta rive nan, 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 nan fyèf ba Latibonit lan. L ap yon ti jan difisil.